Yeah. Non Queen nan, se yon pwojè nou te gen nou t ap travay depi 2016, mwen ansanm avèk ekip Papè, Chedlaw. Epi yo te tou chwazi non an ban mwen. Epi depi lè a non an tou rete Queen Lovely. Ou al sou tout paj mwen, w ap jwenn Queen Lovely. So, men non fanmi m se Pierre Louis, epi vrè non m se Lovely. Yeah. Ok, èske tout fanm ou konnen w rele Queen nan oubyen si ou ta parèt nan zòn ou, yo rele w, èske tout moun nan zòn ou konnen egzakteman se Queen nan ou rele? Kòm Yeah, tout fanmi m, kòm yon non lari. Majorite fanmi m se Queen Lovely yo rele m. Ok. Yeah. Oh, that's Yeah, epi yon gwo salitasyon pou fanmi m, love, ki pa janm lage m, toujou kanpe top dèyè m nan tout sa m ap fè. Anpil respè, anpil lanmou. Sister Claudia, anpil love pou ou. Ok, Queen nan, èske ou marye deja? Yeah, but mwen marye deja. Ok, ou marye, ou divòse? Ou... Yeah, mwen single nan moman. Ok, li single nan moman. Ey, li pa di sa pou nou koze non. Queen nan single deja. But, etan done ke nou vin pale de birthday nou, Yeah. èske ou ka di ke kisa ki te plis make ou pandan birthday ou? Oubyen pandan jou a? Bon, sa k te make m depi tout mwa a, m byen di w, nou gen Team Family ki te kanpe kote mwen, m te gentan di m p ap fete, men Team Family di m non, fòk ou fete. Epi m pa t atann avèk sipriz sa yo te ofri m nan, yo te tout te met tèt ansanm, yo te ofri m yon bèl sipriz. E m ka di se youn nan pi bèl fèt malgre m toujou fete fèt mwen wi, men sa se yon bagay ekstraòdinè, sa pa t janm fèt. Sa se premye l fèt. Anpil lanmou, anpil respè pou Team Family. Nou gen Papè, nou gen DG Wes, DG Nico, Malaika, Chiyo. Yes. Mackenzie. Mackenzie, afè pa m bon bagay, ki te kanpe depi premye jen e jiska mentenan y ap selebre ansanm avè m. Anpil lanmou, anpil respè pou nou. Ok, Queen nan, mèsi pou ti detay sa. E pandan jou sa, apre sipriz sa yo fin fè w la, èske pa gen yon lòt bagay ki make w pandan sipriz la, nan moman sipriz la, èske pa gen bagay ki te make w apre sipriz la? Bon, sa ki te make m, oh non, premyèman mwen di Bondye yon gran mèsi paske. Ah, ok, m panse w t ap bliye sa. Non, Bondye an premye, pa bliye, paske lè nou fete yon birthday, m ap di sa pou tout moun, se pa yon kè kontan, men se yon benediksyon. E pa bliye nan benediksyon w ap jwenn kè kontan. Ou konprann? Ou konprann? Se pa yon kè kontan paske se yon jou kote gen anpil moun ki pa gen chans pou yo wè yon lòt ane. Men ou menm si Bondye fè w gras, ou sipoze remèsye Bondye avan tou. Epi tout sa k ap vini yo, tout kè kontan, tout love yo, y ap vin aprè. Men si w pa gen vi, pa gen kè kontan. Depi gen sante, gen vi, kè kontan anzo lado. Yeah. Se sa ki make m, epi Bondye te fè m gras, m t ap fete ansanm ak fanmi m, ak pitit fi m. Pa bliye m gen yon prensès ki gen 6 an, ki pa janm lage m, ki toujou la avè m, toujou ban m love. Se youn nan pi bèl kado Bondye te ka fè m kado. Ok Queen nan, mèsi. Nou pa konnen si Papè p ap di yon lòt pawòl? E sa m ta renmen di Queen nan, paske san manti, chak fwa m wè Queen nan, m santi yon lòt vibe, yon lòt bagay. Sa vle di kè m kontan plis. Chak jou nan vi m, depi m tande Queen nan, m santi m alèz. Sa k fè sa Queen nan? E ou kapab esplike m paske depi 2016 e m fin rankontre avè w, e nou pa janm pase yon moman pou nou pa pale, bay blag nou antre nou menm, enjoy nou. E nou pa janm fache yon jou. Sa k pase? Di m, pale avè m. Bon, se yon kesyon de enèji. Paske depi 2016 nou te rankontre, nou t ap travay ansanm, nou te gen yon pwojè, se menm sou menm pwojè sa yo te ban m non Queen nan. Epi depi 2016 la, nou te di konsa fòk nou p ap bay vag. Se menm moman sa yo te bay tèt ou non, pa pè pa krent. Yeah, li te gentan gen non pa pè pa krent nan, men ou konnen jis, Yeah. Lè m te, lè m, lè nou te, yeah, se pa popilè, li, sa vle di ou konnen, nan epòk m vin kwaze avèk nou an, e nou potko tèlman konn non an tèlman, Tèlman, yeah. Yeah, se lè sa m vin konn non pa pè pa pè a. Yeah, se lè sa m vin konn non pa pè a, epi Papè di, ou konn sa k pase Queen nan, nou p ap bay vag non. M di, ah papè, m pa konn ap ka rive, m pa konn ap ka vanse non, m panse n ap febli, n ap bay vag, papè di non, pa pè pa krent. Tout sa n ap fè, n ap rive vè lavan. Epi depi lè a, depi 2016, mwen ak papè nou toujou pale, men nou pa t janm kwaze. Nou toujou pale, toujou, tout kote nou ye, Nou toujou pale, toujou ekri nan mesaj, e rele apèl etc. Bon, lè fèt la, nou te jou fèt la nou te pwograme pou nou te fete ansanm, nou pa t ka pa fete, nou te di pa fè nan jou an, n ap prepare yon jou espesyal pou nou kapab vin nan studio an, pou nou kapab vin fete. Epi jou a te jodi a, nou te vin fè koze. Lè w rele m maten an, ou di pa pè, e m ap nan studio a jodi a e m sote, paske e apèn sòti m ta pral sòti, m di gade se, oh Bondye, Queen nan, Queen nan, m panse demen si Dye vle w t ap vin nan studio a. Ya, paske ou konnen m te gentan di w, m te mande w ki jou w ap off, ou te di m konsa w ap off jodi a. Vandredi, yè vandredi, samdi, dimanch. Oh yeah, kounye a m di ebyen jodi a, li pa lòt kote, pa gen de adrès, pa gen de randevou, se kay Papè. Se adrès sa mwen konnen, se nimewo sa. Kay sa mwen konnen. Ok, e, bon, nou p ap bliye salye DG West, ok, e DG Nico, anpil love pou nou. E Team BSD, Team Family, epi lòt moun ki pral swiv videyo sa k pral lage a, ou menm ki gen birthday ou. E depi w bezwen pase entèvyou la, pa bliye vini isi a epi n ap resevwa w ak kè kontan, ok.